va non kouzen? Wè m vin lakay ou jodi a la san apèsi, m pa t menm rele w di sa. E sa m wè wi. Kiyès ou te konn met lakay ou? Non, m ap gade. Ou met mèt kay ou a vle ale. Wi, pou m gade ki. Se kiyès? Mèt mezon. Wi. Oh, e zanmi w? Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Byen. Sa fè mal? A gen men. Ah. Anpil. Mèt kote n ap viv la menm, depi w rantre la w deja w. Men sa k pase menm? Ou pa te wè se pa m konnen. Mèt fèmen pòt la? Mwen fèmen. Pa gen pwoblèm. Sa k pase menm? E kòman w fè konnen e la m ye? Monchè, lotrejou menn, pandan m t ap pase a frè m nan, nou te sou machin. Li ta pral tcheke yon travay mwen, epi li te lonje dwèt li, li te fè m konnen se la w rete menn. Men kilè w antre la menm, di mwen? Monchè, m gen yon mwa wi depi m antre la frè m. Di m la. E ou konnen, vrèman, Frè a li menm li te nan peyi a, li te kite m Ayiti. Lè misye kite m Ayiti, li te gen yon biznis m ap atande pou li, bon m pa t janm konn pran kòb nan men l, aprè sa yon bon jou li di monchè frè m fò m ta antre nan pwojè Joe Biden nan paske ou twò itil mwen. Kounya mwen, m te trè kontan, m pral vin veye pa frè m menn. Ou konnen Ayiti, vi an pa alèz. M kontan, m ap vin byen pase menn. Monchè, ilè m kòmanse gen semèn a 2 semèn men, m wè misye vin ap ban m jan l te konn ap ban mwen menn. Afeksyon li konn ban mwen, m wè tout bagay vin ap chanje wi. Se yonn nan rezon ki fè m sètoblije ap abòde zanmi m genyen lontan depi Ayiti. M konnen nou se patnè, nou p ap kite m nan lari. Se bagay yon ti jan biza mwen. Men jan m konnen w te entèlijan lontan wi, kounye a ou fin chanje menm. Monchè men, se sèl bagay m te rete pou m pran. Sof levanjil m te rete pou mwen. Yo te konnen m nan men. Tout bagay chanje frè m. Tout bagay. Eskize m wi. Ou rive Etazini ou chwazi tounen nan peyi nan fè sa ankò? Non bon se ke m pa chwazi, m pa chwazi, m pa an mezi pou m retounen paske m wè peyi a bèl sitou parapòt lè m antre la m wè Kote n ap viv lan se yon kote nòmal, men malgre ou pa konnen tou, kòm nou konn kiyès m ye depi lontan, m vin lakay nou, epi petèt si n te ka ban m yon ti kote, m te fè yon ti tan, atake m te vin al jwenn travay, m panse m te gen dwa pa t gen ase de fòs, kouraj pou m te remèsye nou, menm Bondye te ka vin remèt nou sa demen, m pa konn kòman nou ka chwazi ede m tou. Bon, pou mwen menm, ou konnen se mwen avèk ou ki nan gwoup la, men gen yon lòt moun, moun ki peye kay la dirèkteman, li se mari kouzin mwen. Avè l gen de bagay tou nou pa ka pran, nou pa ka pran an chaj san ke nou pa pale avè l. Wi, vrèman, m konn kòman sitiyasyon an. Mwen panse nou gen pou nou pale avè l. Lòt semèn ki kap vini menm, epi nenpòt jan sa tonbe m panse nap fè w konnen. Epi nou ka rezoud sa pou nou. Monchè m tap tèlman alèz mwen menm paske m pa baw manti menn bon se jan m te alèz a misye a tann yon seri de bagay pou li an Ayiti yo te ka di m se li menm ki pral fè m sa menm m te ka di manti bon aktyèlman menm. E mwen menm manje m vin pa fasil menm. Misye di m, m fèk antre nan peyi a, yon dènye bagay misye di m, li fè m konnen l di e mèt kay lan pa asèpte pou moun rete la anpil. Fò m ta fè fason, fò m ta fè fason pou m afèmen kay mwen, m al rete menm. E tandiske l konnen m pa konnen travay. Jan w wè kouzen di w la, se konsa. Jis, m ap pale avè mari m, si mari m dakò, paske se kouzen m li ye, e pa li menm ki peye kay la, li jis la ap viv ansanm avèk mwen, nou pa ka fè yon bagay òd de mari m dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm, mwen se. Sèl bagay mwen panse pa peyi blan pa fasil, nenpòt peyi ou ye an, se mari w mete, m panse ke tanke w te tounen Ayiti, vo mye ke ou te chèche yon lòt kote. kote ou ale, ou pa t gen fanmi lòt bò a menm? Bon, e sof frè m nan m te genyen, aprè sa m gen yon zanmi m t ap kominike avè l. Zanmi m nan te fè m konnen, bon, m te santi se yon trè bèl konsèy li te pote mwen tou lè li di m sa. Paske lè l fè m konnen, li di m fò m ta al lekòl avan pou m aprann anglè a epi pou m al chèche travay. Bon, m santi li yon ti jan biza mwen, ou konnen, aletranje pa renmen mache a pye. Kote ou prale, ou ta dwe gen yon moun ki pale anglè a tou, ki ta dwe ap ede w yon jan de sitirasyon. E sitou anglè a se, m renmen l. But, si m te fè sa, mwen m t ap santi se yon gran bagay nou te ka fè m, silvouplè. Byen, pa gen pwoblèm, men m panse n ap pale sou sa. E lòt semèn w a retounen pale, w a retounen pase la ankò epi n a di sa w gen, paske m santi w pa gen telefòn nan men w, so nou pa ka pran nimewo telefòn. Sèlman w konn kot kay la ye, w a retounen ankò men. Ebyen bon, sè ke m vin la, li pa paske l konnen non, ou konn kòman moun aletranje yo ye. Depi yo gen ti mwayen yo vin demontre yo diferan pami tout moun. So, pandan misye al travay, epi m te tou vin la, bon, sè ke m p ap fè anpil rete, fò m ta prale. Li te jis fè m konnen e pou ka m sòti, fò l ta jwenn mwen lakay la. Sa m ap fè, m ap sètoblije. Ebyen, pa gen pwoblèm, men. Ebyen, pa gen pwoblèm, non. Anpil love, men. Wi. E yon lòt fwa, wi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Fè pridan nan wout la, wi, men. Respè, frè m. Dakò, patnè. Zen, m pa renmen stil zanmi w lan non. Kounye a gade l rive nan peyi Etazini pou l ta fè yon ti pwoblèm, frè l ba li l tounen. Ou panse se bon li vrè bon? Mwen m pa fin kwè bagay sa non. Ban m di w byen, men lontan misye te tèlman entèlijan. Pa gen anyen, pa gen anyen ou mete yon kote non, depi w bezwen vin bon bagay lakay ou, se nèg ki vin chèche zanmi avè w, e bon, sa m di la ti. Zanmi. Bon mwen m pa janm konnen si l te isit non. M sezi. Ou rive nan yon peyi konsa pou chwazi tounen la non m pa kwè misye non. M pa konn. Men, ou pa te di se lòt semèn tou. Li pa janm tounen la. Oh oh yo m sezi konsa. Nèg la parèt nan yon ti bout chòt li pran vant yon bon dyaspora. On mwa wi. M pap rive nan peyi sa pou m tounen non m pap fè l. Jis m tap chèche yon fanmi m pa ka al nan yon lòt fanmi. Menm ke m te konn vòlè m pap fè bagay sa. Li gen depresyon, li gen dwa wè frè a gon kòb li pran kòb la. Alèz. Epi la se Ou pa tande sa l di w non? Ou wè la bèl bagay se isi se la. Ebyen l ap vin vòlè. Ou wè sa depi nou pap ba l anyen. Nou bezwen ba l yon ti kòb pou l al Non, non, m pap dakò.